file sa rèd mesye. Bagay pou traktè w fè avèk men w ap fè mesye. Travay sa di anpil, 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 anpil. Bagay sa vi kache san mesye, travay la twò di. Waw. Kòm li te di konsa depi m fin fè travay la, y ap ban m ti kòb la. Si te vin la, li te ban m kòb sa la, e m ta voye kòb la bay madanm. Koze. Ou manje cheri? M manje wi, e ou menm? Konnen mwen, bouch mwen pa gou. Depi lòt jou m pa janm wè w menm menm. W ap fè sa ki bon. Kòmsi esplike mari m nan sa pou m te di m vini isit la tou sa. M te pale ansanm avè w de sa deja but m poko konnen kisa m pral fè. M just la, m ap panse. Bon. Ok. An palan de sa, depi lè ou poko janm pale ansanm avè l? M pa janm pale avè l menm non, m pa konnen. E li pa rele w? Li pa rele m non. Sipozisyon lè m pale ansanm avè l, bon, e lè. Ban m kòb sa la. E m ta voye kòb la bay madanm nan li te vin Sendomeng nan semèn nan la. M resi rive atò mesye. Pandan m rive la ti bèt grangou la misye pa ba bèt yo manje non mesye. Genlè misye pa ba bèt yo manje. Se pa wè kote misye misye ye la. Odinè. Oh. Sa gen la? Koze patnè m. Kòman w ye? Koze m pa janm wè w menm non. Ou konnen afè siklòn lapli sa nèg m pa t vle pase non. Sa fè a kote w nèt sèl sa. M ta pran non m pa t janm wè w menm non m panse. Non sa afè siklòn nan fè m pa t wè w nan. Men sa la w fè la, sa i manke yon bagay la toujou, i manke yon bagay la pou fè la toujou. Mwen konnen tou, konnen sa avèk pèl avèk mi. Se travay menm. Traktè pou ta fè, men w konnen se depi lavi w ap chache. Ou oblije w fè l avèk sa w ka fè w fè, men w konnen. Travay di, di, di ye l anpil, anpil, anpil. Li di, wa, travay la di vre, men w konnen fò w travay, ou konnen fò w travay nan travay la, man. Ou konnen fò w travay. Sakrifis. Si ta mete w deyò sinon. E sa p ap rive tou, pa met sa nan. Ou wè sa w pwomèt a bouch ou, li ka fèt yon jou. Bon talè, ou yon kote ou pa menm kòmsi rete yon, ou pa menm gon kote fiks menm ou w ap la pou mwen. E mwen kounya la si w ta vin anfèmen yon kay la, se mwen menm ki. M pa wè Milan depi lòt jou. Kounya la m pral gade pou m wè si m wè Milan. Kote l ye si m wè li. Depi lòt jou m pa wè nèg yo, m pa konn sa k pase avèk nèg yo, m pa janm kontre avèk nèg yo mesye. Ah mesye bagay yo di wi la. Se moun sa se pa Menmèn? Chè Menmèn li ye, m ap tann li pase la menm. Men se li menm vre. Menmèn, m pale w silvouplè! Bonswa. Ah, ou konnen, mwen trè byen, avèk Jezi. Di m ki kòman w ye menm la. Ah, mwen la, mwen poze m ak Jezi. Ah, m pa t janm wè w nan moman an ki te pase a non, sa k pase? Ah, nou te la, te gen siklòn, nou te la, nou te poze nou. Monchè, ou konnen, an pasan, jis, m t ap fè yon ti konvèsasyon ansanm avèk ou lòt jou, men ou te di m ou te, se te kretyèn ke w te ye. Mwen renmen sa paske liy nan se yon liy ke m te renmen anpil. Men malgre sa, m te vin yon ti jan pa t sou sa, men daprè jan w te vin pale a, m santi ke imedyatman fò m te retounen sou liy mwen ankò. E imedyatman m te fè sa, m santi ke sa pote m byen wi la. M ta swete w kenbe sou liy nan paske yon moun ki nan Jezi, sa enpòtan anpil wi la. Ou konvèti? Ya, egzakteman, m restore. Ah. Ebyen m kontan sa wi, paske lè m te wè w te nan baz la, ou t ap bwè, fimen, bagay sa yo, kounye a si w konvèti, bon, ebyen fò w panse e zanmi w yo tou wi, pou yo fè menm chemen ansanm avè w. Monchè, m pa kache, m pa kache w, m se yon lòt moun. Menm jan apòt Pòl nan di nan 2 Korentyen 5 vèsè 17, li di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles, mwen se yon lòt moun. Ebyen ok, si w fè sa vre, ebyen m byen kontan sa, m pral kote yon zanmi m pi wè. Bonjou mesye, m konnen m pase yon grangou. Pa gen anyen nan menm mesye. Men gade jodi a patwon an vini, li tou fin make chèk sa pou mwen. Men m al dèyè l mesye. Lavi a di se vre, lavi Sendomeng lan mesye li difisil pou yon nèg ki pa nan travay. Difisil se vre. Men kote yon nèg ap travay mesye, kenba. Mesye, depi lòt jou m pa janm wè nèg yo. Menm Djawoul menm, depi ti dam nan te fin bay kalòt la, m pa janm wè misye, m pa janm konn kòman misye ye mesye. Fò m ta fè yon fason m wè si m ap, si m ka jwenn misye wi la. Men se pa nèg yo sa m ap chache a menm. Se nèg yo sa wi menm. Yo, nan mesye, mi, ay, nèg yo konn ka bay bèt la menm. Bon, m pran nan men misye wi menm. Ah, oh, gade misye. Figi misye anle nèt wi menm. Genlè se zòn nan k ap vin avè misye. Yo, ti mesye. Yo, sa gen menm menm. Gade misye. Lontan non menm. Yo, di m non menm. Ah, ou konnen menm, nou la, nou poze nou. Nou pa gen kontwòl nou menm. Siklòn kraze nou. Se ti bagay sa pou gen pou remoute ankò. Sèl sa ou gen pou remoute ankò. Epi pou travay la soti pou bon, pou bon la. Donk ou mete sa konsa l ap bon. Kòm mwen menm jodi a m pote ti money an pou ou, m pote ti kòb la pou ou. Wè, si m ta ba w ti kòb la. La. Bon, mwen gen se travay m travay pou kòb la patwon, fè m di w gwo mèsi anpil paske m gon pwojè ki nan tèt mwen la, bon, yon gwo mèsi paske mwen m pa t panse m t ap fè jodi a. Non, ou konnen jodi a, ale, ou konnen, si yè m pa t gentan vini, ou konnen jodi a kanmenm fò m te vini, m te pote ti kòb la ba w kanmenm. Ou konprann? Jodi a m pa gen di w anyen ankò. M pa t janm panse sa nan vi m. Jan m te gon pwojè m fè la, men yon gwo mèsi toujou menm ki se travay m ap travay. Travay ki di men lajan depi tonbe nan men w, toujou wè y bèl. M gon pati bwa lòt bò a pou koupe bwa a pou mwen. Enben oke, m ale, ou konnen se kòb la m te pot pou ou la. Ou konnen fò m mache vizite lòt kote yo. E m p ap twò rete la. Ou konprann? Mwen dakò patwon, lòt fwa. M tou vire. Mwen dakò. Ah, e vye pèl la, nèg la ale la, m pa wè Rod ankò la. Kòb sa m ap kenbe nan menm konsa? Chè kòb sa fò m ta mete nan pòch mwen menm. Se kòb sa m pa ka bagay konsa non. Fon ti poze m la bon. M pral panse m wè kisa m pral gen bezwen, kisa m pral achte. E nan makèt la tanmen fò m ale. Bon. Mesye, epa m kontre ansanm avè yonn, kounye a m pral kontre ansanm avè lòt la ankò, gen moun sa yo pou mwen jodi. Mesye, kòman ou ye? Anfòm? Anfòm, di m non sa w ye la. Ah non, la nou poze, e ou menm? Anfòm, waw, m kontan wè w, aktè anfòm wi la. Eyy tèt chaje. Mwen m di w e Camita, m pa wè Camita depi lòt jou, m vin gen yon tan plizyè moman m ap pase m pa janm wè Camita, di m non sa l fè osinon kote l ye menm. Ah Camita ni m pa wè l, m sot pase kote la la m pa wè l, men m pa konn sa k genyen, m pa konn kote l ye paske m pa wè l. Ok. Pou zafè ke l fè la m tèlman kontan wè w la paske m tèlman kontan wè w, ou trè anfòm bagay sa yo, trè m kontan wè w apremidi a. E vre? Ok, malgre sa pandan lòt jou tou. Ok, kòm ke m sispèk ou kapab prese, pa gen pwoblèm, m tèlman kontan wè w, m santi ke kè m ap bat byen fò pou ou men. Ou kapab kòm ke m ka m wè ou ka prese m pa konnen si t ap gen chans kòm ke ka pa gen chans sa depann sou. M p ap gen chans non la m vle kote yon lòt zanmi m te la. Se vre? Enben ok pa gen pwoblèm kòm fè veye w epi. Enben ok salye lòt moun yo pou mwen e toujou si w wè Camita di l konsa m ap mande pou li ke n ap pale. Anbyen dakò pa gen pwoblèm. Anbyen ok pa gen pwoblèm m ap rive bò yon pisin deja la m pral fè yon ti priye la bagay sa yo. N ap pale. Anbyen ok. Ok veye w tande. Dakò. Eh men pòt li fèmen m pa kwè se la non m ap frape. Fèmen nèt. E pa l m ap pale kiyès. Cheri m tande moun nan pòt la e wè kiyès sa. E vre oh oh kiyès moun kap deranje m. Oh oh kiyès? Fèmen. Map vini. Oh. Bonswa. Kòman w ye? Pou dat m pa wè w. Antre non madanm. Kay pou ou. Wala pitit, pou dat m pa wè w, kot Camita, di m non. Ah m pa wè l, m sot pase kote l la m pa wè l. Oh vin bon lè m ap tou prezante w moun nan kòm ou pa te vle pòz sè legliz ou ap fè. Ah e vre? Madanm, m byen kontan wè w. Tèt chaje. Di m non, ou pap bwè anyen? Ah non. Enben ok, poukisa ou pa vle bwè anyen an? Non, m sot manje, m gentan bwè deja. Enben ok, m ap rele l pou ou. Cheri! Kote li ye la? Li sot la kounyè a la. Ou gen pou wè jis nan anndan chanm nan li ye la. Sa k fè li pa vini? E di m non kisa w fè? Ah, mwen la. E pa vre. E talè menm, e pa m pa janm wè Kamita pou dat sa m pa janm wè nou. Pase lè m te anlè a. M twouve m sot pase kote la la, janm ba wè. Ebyen ok. Ya m pa konn sa gen. Kote w te ye la? M te nan salon. Bonswa. Ou te nan salon an? Ebyen sa se zanmi m. Sa se zanmi m Mèmèn. Mèmèn m prezante w Wilner, se li m t ap pale w la. Menm si w pa te vle ou menm ak. Anchante Mèmèn. Mwen non pa m se Wilner. Mwen Mèmèn. Oh, sa enpòtan. Ki kote w rete? Ah, pi ba la m rete. M gen yon lòt ti zanmi ankò ki konn ansanm avè l. Se li menm ki te bay, li menm lè m te ap esplike l. Ou konnen e sè legliz li al ap konpòz sè legliz li pa te dakò bagay sa yo, se lòt la, lòt la pa vini. M pa t panse si m t ap gen vizit, m pa kite anyen pou li plis. Ou konnen pa gen limyè, tout bagay cho. Ah. Menm yon ti dlo fre ou pa ba li? Li di non plis tou, li di li pa p bwè, cheri. Sa fè rèd. Poukisa w pa t rele zanmi nou ki te vin la pou m ta byen rekonèt li? Non, li pa kòmsi la, e poukisa w ta anvi rekonèt li tou? Oh, sa ka rive w konnen si w gen yon zanmi, m sipoze rekonèt li? Pa gen pwoblèm, m ap montre w li nenpòt lè paske li pa la. M pa konnen sa k pase li tou. Dakò. Apre sa, kòman mennaj ou yo pa gen? Non. Poukisa w pran eta? Ah, m poko vle. Menm gen ti limena sa a pa. Mari chili. Mari chili an pou gen ti limena. Bon, eseye pou mwen. Men di m ou pa t dakò, non? Non. Men, a chalè sa n ap pran deyò paske fò m montre menmen nou tout bagay. Pa bezwen mil pawòl, ni twòp literati, ni anpil liritwèl pou evite rati. Lè m pa tande w, lè m pa wè w, on senp kòman vati ka sèvi de petwòl pou motè an nou pati. Oh, sa plis ke love. Ah, ou konnen menm nou la, nou poze nou. Nou pa gen kontwòl nou menn. Yo, siklòn pase menn, li kraze tout bagay, fil, li kase fil kouran menn, fè telefòn pa ka chaje menm rele m pa ka rele w ti papa. Kòman sa te ye bò kote w la menm frè m? Monchè, ou konnen avèk Bondye, konkou Bondye, Bondye pwoteje nou. E anyen dwòl pa rive nou, ou konnen lè w anba zèl Bondye, mesye. An palan de sa, mesye, m kite nou deyò a menn. Se vre menn. An palan de sa, m kite nou deyò a, men sa fè m mal, m pa t janm ka wè Djawoul menm pase daprè sa Kamita te fè l la, menm pou m te konn kòman l te ye. Paske w te gen pou t al lopital avèk li, m pa konn kòman sa te ye, mesye. Lage m monchè, w lage m. Men malgre sa menn, mwen m te kenbe, men misye pa te fin leve atè w te kouri kite li ban m. Mwen m t al lopital a misye, misye vini menn zo sa te kase menn, bò a t ap tonbe an pou wi si m pa t al lopital a misye. Waw sa terib men se pat fòt mwen se pa paske m te ka ale non men m te gen yon bagay ke m ta pral regle ijan m panse ke m te ka gentan tounen ankò m pat janm gen chans ankò se pa fòt mwen. Ou pa janm pase wè m menn imajine w wè devan w bagay la fèt konsa men. Sa te dwòl anpil. Gade kilè l ye se lè malgre w di ou di. Mesye nou va eskize m se pa fòt mwen. Ou di w repanti men m panse. Si w nan chemen sa yo, fò w sipòte yon frè w papa. Ah, ou konn sa pa yo. Men menn piga se pou ti dam nan ki ou sèvant li wè. Ou pa bezwen menm di sa, ou gentan konnen mwen se sa m ta pral di la menm. Se sa, yon sèl ti dam nan li di se kretyèn li ye, ou menm ou kretyen an menm tan. Wi. Kretyen an menm tan, ou konnen ba yo verite a pisan anpil mesye. Lè w fini, lè w fini epi ou fin fè tout sa ou gen pou fè, ou pa kretyen ankò, ou ale. Men an palan de sa mesye, daprè sa Camilla te fè la, m pa t ka pa t konvèti non. E pou sa w konvèti menm? Pou m pa pran yon dezyèm kalòt, paske yon kretyen pa yon kretyèn p ap fè m sa menm. Bèl bagay vre. Palan de sa vre menn, jan m wè bagay yo ye la, si yon moun kanpe rete la nan sou mouda fi deyò a konsa konsa, Sa gade frèm, menm tèt ou yap koupe frèm, yap fin avèw nèt menn. Pase m pap pran, m pran youn la, m pap pran dezyèm nan, m pap ka tann dezyèm. Pou daprè sa ti dam nan fò la vre nèg. Deja tou sexy, sexy m deja menn. Epi pou ta tou chache yon moun legliz pou marye nèg dja. Map fè sa, map fè sa menn. Yo di mesye m ta. Kòm m wè misye gitan fè sa, kòm pa pi a son. Fi a ye menm misye tou tou li pran ti bò. Fi a ye. Ou konn jan. Fè Kamita vini pou li konn kay la tou wi. Ah ok, map mennen l vini. M pral chache. Kamita rete lwen? Nou pa rete lwen. Mwen pa pran enterè. Non, poukisa ou bezwen poze kesyon si l rete lwen? Si gen pou l vini la, mwen menm, mwen ap fè l vini, poukisa ou oblije poze kesyon si l rete lwen? E zanmi w li ye cheri, e zanmi m li ye tan wi. Ebyen ok. Dakò. Ou pa fè m konfyans? Non, m pa di sa non, m pa panse a. Sa se te sa. Ok. Genlè ou pa pran nimewo telefòn zanmi w, ou gen nimewo telefòn li? M gen nimewo telefòn li, oh oh. Ebyen Mèmèn, genlè nou pap kòmsi fè anpil tan, sitou gen anpil chalè, but m pa konnen si se lè w te vini, m pa t konnen si w t ap vini tou. M ap envite w nan yon dine pou w ka vin manje ansanm avè mwen. Ou konnen nou gen lontan nou pa wè, m chèche kote w ye. Ebyen ok. Sa enpòtan. E konsa de moun zanmi. Ebyen ok. M byen kontan wè w. M ta swete lè w retounen ankò ok. Pa gen limyè dèyè maten, limyè a gate, se kòman. Dimanch si Dye vle m ap envite w nan dine a pou w ka vini, vin enjoy ansanm avè nou. Ok? Ebyen ok. Dakò mèmèn. Ebyen m pral kondwi. Nou pral kondwi cheri, ou pa ka ale pou kont ou, konnen m pa ale w mache pou kont ou.